Tout fanatik Bibi avèk Ricky, epi moun ki renmen Aria, m ap envite nou al swiv chanèl sa ki se Mayboy 509. Li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2. Li fenk kòmanse. Depi m di nou li bon, konnen li bon. Epi tou, nou mete yon nimewo telefòn pou fanatik fidèl nou yo ki fin gade tout feyton an an antye, se sèl yo menm k ap ka wè nimewo sa. Ekri nou sou li, n ap voye yon salitasyon espesyal pou ou nan chak fen videyo. Ban m al dèyè dlo a, aprè m ap vin gade ti feyton sa papa. Aria, ou te di ou bezwen m, ebyen men mwen wi. Di m sa w ap di m nan rapid pou m ka deplase la paske m pral travay. Ebyen papa, se ansent m ansent wi, m ansent pou ou. Myriam, wè sa m ap di w, fò w fè atansyon wi. Edouard se papa Aria l ye. Men m pa konprann Edouard ansanm avèk Aria menm non. Oh, Joceline, ki jan de koze w ap di konsa? Edouard se papa Aria l ye wi. Aria, gade, ou konn sa k pase? Ou kòmanse nève m la. Pran rad ou, fout ou deyò nan kay la. Aria? Kisa w di m la Aria? Ou nan kay ansanm avèk papa w, epi l ap kouche w nan kay la, epi manman w pa konnen? Kòman sa? Eksplike m bagay sa. Ou fè m sezi wi Aria. Franchman Gordon, se paske w pa nan plas mwen. Mwen eseye fè tout sa m kapab pou m di moun sa. Men, papa m menase m. Li menm fè konnen l ap tiye m si m di moun sa. M te oblije aksepte pou l kouche m. Men se pa t janm sa m te vle vrèman vre. Se paske l pwomèt mwen l ap tiye m lejou m di moun sa. Se paske m pa gen kè pou m kenbe ankò ki fè m chwazi di w sa Gordon. Franchman fi a fè m nève wi mesye, ap vin pale m de yon Aria, Aria kisa? Mwen menm m pa konn sa k pase Aria a non. Konbyen fwa m kouche Aria nan kay la dekwa, epi konnya pou Aria gentan ap vin di m ke li ansent pou mwen, gad on bagay mesye. Franchman, m pa regrèt m te fout Aria sa deyò nan kay la. E, kenpòt kote m kwaze avèk li nan lari, m ap tou fè yo tire l. Aria, ki jan de bagay w ap di m konsa? Pou papa w ap kouche w nan yon kay, manman w la, epi w pa janm di manman w anyen, men konnya jistan ou arive ansent pou papa w? En en, franchman w fè m sezi. Epitou, m pa kwè m ap ka kenbe w lakay mwen an. Paske mwen menm s on ti jèn ke mwen ye, gen yon seri de bagay m pa vle al antre tèt mwen ladan yo, jistan pou m al bloke tèt mwen pou pi devan Aria, m espere ke w konprann mwen. Franchman Gordon, se paske w pa nan plas mwen ki fè w ap di tout jan de choz sa yo. Sèl sa m ka di w, se mèsi paske ou te chwazi pran m lakay ou ak de bra louvri. Ou pa t gade anyen an retou, ou pa t vle kite m fè nwit la nan lari a. Sa papa m fè a, m ap kite l ansanm avèk Bondye. E m konnen ke papa m ap peye m sa l fè a trè chè. M ap di w mèsi ankò Gordon paske w te deside pran m lakay ou. M pa t gen entansyon pou m te rete. Se nwit lan m t ap fin fè, epi pou m pran lari a, pou m konnen ki kote lavi a prale ansanm avèk mwen. Franchman Aria, mwen vrèman dezole pou sa ki rive w la, men fò w ka eseye konprann mwen tou. Si papa w ki papa w, li kouche w, li ansent ou, li mete w deyò, e mwen menm, ou pa konnen kisa ki ka rive m Aria. Se poutèt sa gen yon seri de desizyon m pa vle pran yo. M p ap ka gade w nan kay la Aria. M panse ke w ap eseye konprann mwen. Non Gordon, ou pa bezwen enkyete w. Mwen konprann trè byen sa w ap travèse a. E m konprann trè byen kisa w ap di. Paske, tout sa yo ki rive m la, se papa m ki lakoz. Li fin kouche m, li ansent mwen, epi li mete m deyò. Se pa ou menm ki ta dwe vin pran chay sa. M ap oblije simonte chay mwen poukont mwen. Mèsi Gordon paske ou te deside pran m lakay ou pandan nwit sa. M ap fin pase nwit lan e m panse ke demen maten bonè, m ap pran lari a pou lavi a mennen m kote l prale ansanm avèk mwen an. Fanm nan nève m wi menn. Franchman, si Myriam konnen se konsa lap rete, menm jan l toujou ap pale anpil nan tèt mwen de Aria sa, map tou fout Myriam deyò nan kay la, menm jan m fout Aria deyò a. Epi tou, m tande Myriam ap di m konsa se Joceline kap di l on seri de bagay sou mwen. Joceline mele anba m. M pral ale kot Joceline nan. Se sa m bliye m pap di l. E si Joceline mal bite, m ap menm peye moun ki pou tire Joceline. Franchman, m pa kache di w sa, si se mwen menm ki te ou menm Aria, epi papa m te fè m jan de bagay sa, m pa kache di w, m t ap tiye papa m. O Jezi! Franchman m pa konnen kisa pou m fè ankò. M pa konn ki kote pou m chèche Aria ankò. M soti lakay mwen. M kite pit la lakay byen pwòp. Antre m antre, papa l ap di m konsa ke li soti ansanm avèk zanmi l. Men kounye a li tout onzè di swa. Li pa janm antre. M pa konn ki kote pou m al chèche pitit mwen an. Tanpri Letènèl, pa kite anyen mal rive pitit mwen an non Jezi. Ki kote m konnen m pral al chèche ankò? Nan nwit sa, ki kote Aria konnen pou l ale ansanm avèk zanmi Senyè? O Jezi, kisa m ap fè? Men m santi souf mwen ap koupe wi Letènèl. Ti boutik li a l genyen an, li pa kontante l de ti boutik li a, se sou do moun li vle pale, Aria nan kay la ansanm avèk mwen. M pèmèt Aria pou l repete koze sa ansanm avèk yon moun, pou l di yon moun sèlman m te kouche l, pou l wè kisa k ap rive l. Joslin genlè poko konnen anba men kiyès li tonbe la. Demen maten, granm bonè, m pral kot Joslin nan. Se sa m bliye m p ap di Joslin. Gade Joslin, ou konn sa k pase, m pa vini la pou ni de ni twa. Se kote w m vini la Joslin, pou m vin poze w kèk kesyon. O, Edwa, kòman w vini w ap pale ansanm avèk mwen konsa Edwa? Ou vini nan boutik mwen, ou pa menm salye m pou di m kòman m ye Edwa, epi ou jis vini, ou bezwen poze m kèk kesyon. Kòman Edwa? M manke konprann ou. Fè m konprann ou pi byen. Joslin, m pa nan patati patata sa w ap vin pale ansanm avèk mwen la. Ou konn sa k pase? Se lè m kòmanse pouse w kèk kalòt, se lè sa w pral al konnen ki kote w ye. M ap fè w mete w sou tè a. Sanble se sou planèt Mas la ke w ye la toujou Joslin. Se Edwa ki devan je w la la wi. Papa Aria ki devan je w la la. Koze w t ap di sou mwen yo ansanm avèk Miryam. M pral al fè w konnen kiyès ki Edwa a la. O, Edwa? M pa t konnen w moun pou sa non Edwa. Gade kòman Edwa vin nan boutik mwen epi l kanpe pou l vin manke m dega. Franchman, se mwen menm ki te mal fè. M te gentan konnen Miryam ou an s on ti tèt fèb li ye. Se mwen k pou pa t al pale koze sou ou. Se mwen k te mal fè. M te al di Miryam koze sou ou. Franchman, m regrèt m te pale ansanm avèk Miryam. Yo man, franchman Jessica, m tolere w anpil wi man, sa vle di, ti mawozo yo bay pou James lan ki se mennaj ou an, lè nap pale nan telefòn nan, li pa gentan wè son on kou w pral fè sou li man. M renmen jan w bay misye manti a pou w ka vin wè m nan wi man. Wè la, m peye pi bèl otèl ki genyen nan vil la la a pou m ka vin fè on ti kraze ansanm avè w Jessica. Ou sonje m te gentan di w, vye bagay w ap pale m de prèv ti bo sa, m pa renmen l, ebyen se prèv sa ki pral al fè m wè ke w renmen m vre Jessica. Ah Bill, ou pa bezwen menm ap pale de bagay konsa ankò la Bill. Dayè, ti mawozo yo bay pou James lan, lè w te wè l te fin pale ansanm avèk mwen an, se yon manti mwen ba li wi. Mwen di l konsa, se avèk tonton m t ap pale a, lè w wè m te anbrase w la. M di, se yon tradisyon nan fanmi m, depi yon moun ki aje vin wè w, epi se fanmi w li ye, ou dwe anbrase moun nan anvan w ale. Ti mawozo yo bay pou James lan gentan kwè m wi. Franchman, m poko janm sezi konsa. M nik bay ti mawozo a yon manti, epi ti mawozo a gentan kwè m wi. M di l se tonton m ou ye. Anbrase m t ap anbrase ansanm avèk ou a, se yon tradisyon ki konsa. Sèlman, li fè yon ti pale, epi tout bagay anfòm wi. Yo, yo, Jessica, m tolere w nèt man, m kòmanse tolere w nèt man. Sa vle di la, misye pa krame ke se yon manti w ap ba li menm non mesye. Yo, nèg y ap bay pou James la man. M santi m ta fè yon bwa kale sou misye pou egare ye man. Gade kijan m pral al kraze madan James mesye. Epi tou, wè bèl ti otèl m peye pou ou, m wè m di w sa, ou pa janm di m anyen. Ay di la, m pa pral depanse kòb mwen konsa konsa non, on bon 5 èdtan wi ki pou fèt la. An, Joslin, sa vle di, se te verite? Kisa ou te wè nan men Myriam ki fè w t ap ba l manti sou mwen konsa? Franchman, m pa konprann nou nou menm. Nou antre bouch nou nan tout sa k pa regade nou. Epi w konn sa k pase? Site sèlman w site non m ansanm avèk Myriam nan, m ap fè w peye bouch ou pou sa. Franchman, Edwa, ou s on chen papa. Ou pa merite pou moun ap rele w papa. Franchman, m pa kwè Aria konn rele w papa. Paske, pou jan m wè w ap trete moun, ou pa trete moun tankou se moun. Epitou, ou pa ka manyen m non Edwa. Si w gen malè w manyen m sèlman, m ap fè polis arete w. M ap fè w pase tout vi w nan prizon. Ou genlè panse se lajan w gen an ki ka fè m pale. M pa janm pè moun non Edwa. Joslin, ou konn sa k pase Joslin? Pe dyòl ou la avan m pa pouse w yon kalòt la. Epi, depi w kontinye ap di tout tenten sa yo sou mwen, apwopo de lajan, dis, dat, m ap fout ou yon sèl kalòt e m ap fè yo tire w. Kisa w ouvè bouch ou vin di m la Edwa? W ap fè yo tire m? Ou menm avèk konbyen moun ki ka fè w tire m nan? Epi w di w ap ban m kalòt? Nan manti w ye Edwa! Te m soti dèyè biwo a Edwa, pou w ka pale ansanm avèk mwen pi byen. Epi tou, ou gen malè w ta leve men w sou mwen la Edwa. Se sa m bliye m p ap fè w! A Bil, sa w gen ou cho konsa Bil? E si m pa t vini, kisa w t ap fè? M poko menm fin eksplike w kisa ki pase menm. E mawozo y ap bay pou James lan, M konnen li pran m, li mete m chita nan machin, l al nan restoran ansanm avèk mwen, kòmanse ap di m yon seri de pil bèl mo. Mwen menm, bagay sa yo pa epate m ankò. Se yon ti bredjenn m renmen, ti dèkstè menm jan ansanm avèk ou m renmen. Epitou, ou panse si m pa t renmen w Bil, m t ap janm ap pran tan m vin nan otèl ansanm avèk ou? M te jis ap fè ti kapris. Epitou Bil, m ap mande w yon bagay. Piga w di zanmi w yo sa non. M konnen w plen zanmi. Piga w al rakonte yo ke m vin kouche ansanm avèk ou nan otèl non, pou yo pa fè James kite m. Menm si w tande m ap di w li mawozo a, se li menm ki okipe m. Li ban m anpil lajan. M pa fin twò rayi James pase sa. Ah, ki bagay chet w ap di m la Jessica? Sa vle di la, ou pran m pou yon lang sèpèt menn. Pou m ta fin fè yon vye kraze ansanm avè w, epi pou m ta pral rakonte zanmi m. Kisa sa pral al fich mwen la? Ah monchè ti manzè, ann pase sou bagay serye tande men. M gentan kòmanse anvi anbrase w la, kabann nan la a, e pa anyen n ap fè non. Ann kòmanse tande nan pale de vye bagay. Kite mawozo a mennen w pran ti flè non. Mwen men bèl bagay m pral fè pou ou la a. Ah ah. Jan m wè w ap vante tèt ou la a, ou p wè anyen w pa ka fè. Bondye fè men kabann nan la. M pral wè kisa w ka fè. Mesye, e konsa Jessica te renmen m la menn. Mesye, gade kijan fanm nan ap deklare pil flam lanmou li gen nan kè l pou mwen, epi mwen menm, m ta pral fè vye bagay mawozo, poutèt m wè l ansanm avèk tonton l nan men l. Mesye oo! Ou wè lè w s on mawozo vre, s on bagay ki dwòl wi mesye. M ta pral fè vye jalousi la pou granmesi wi menn. Fanm nan tèlman renmen m menn. M mennen fanm nan nan ti restoran an pou tande jan fanm nan ap di waw James, m renmen w tou wi James. Kèt menn, m santi se ansanm avèk fanm nan pou m ta ye la wi menn. Sa vle di la, fanm nan kouche la, l ap panse ansanm avèk tout sa m t ap di l nan restoran yo la a menn. Chet! Kè m kontan, kè m kontan. Ban m chante on ti mizik. M ret la m ap dòmi. Lè san m ap mouri. M la m ap soufri ak yon anvi. Kèt menn yo! Fanm nan dous menn. Bebe ou mèt alèz ou la. M pral antre nan douch la la, m pral fè on ti benyen, epi m ap vin ansanm avèk tout sèvèt mwen la, nou pral al byen pase cheri. Ou pa bezwen pè. M pral al fè w wè setyèm syèl la cheri. Humm antouleka Bill m pa gen lechwa ebyen al benyen fè rapid non map tann ou epi pa fèm tann anpil tan non. Oh Jezi kisa m fè map peye men m pase tout nwit lan ap chèche Aria m pa ka konn ki kote Aria ye Jezi kounya la Edwa pral al kriye wi. Edwa pral al di se mwen menm ki koz wi kounya. Malgre m konn ap di l m pa dakò pou Aria fè zanmi. Kounya gade kisa ki rive m. Gade mezanmi ooh. Edwa pral al mete m nan cho, Edwa pral al di se mwen menm wi ki koz Aria soti. Jezi, nan kisa m pran la? Men jou m ap antre lakay mwen, m pa ka wè Aria non mesye. Kèt! Mesye, dat m pa wè Aria mesye, Aria pa janm fè yon fason pou l pase lakay la pou l ta vin wè nou. Se pa sa ki rele zanmi. M pa konn kisa m gen ansanm avèk Aria. E Aria pa janm pase lakay la pou l ta wè m, pou l ta mande kòman m ye depi lè lekòl la fin fèmen an mesye. Humm. Oh. Se pa manman Aria ki laba la? Ban m tou rive kote l epi pou m mande l kisa Aria gen ansanm avèk mwen. Oh, se pa yon zanmi Aria k ap vin anba a la? Ban m gade pou m wè, m ap tann li rive pou m mande èske li pa t wè Aria pou mwen. Bonsoir manmi Aria. Kòman w ye? Ou anfòm? M te byen bezwen w la wi manmi. Se pou Aria mwen t ap mande w wi manmi. Ou pa wè Aria pou mwen? Depi lè lekòl la fin fèmen an, Aria pa pase kote nou menm non manmi. Franchman m pa konn kisa m gen ansanm avèk Aria. Sa w di m la Lizzy? Kòman sa w ap mande m pou Aria? Lizzy, m pa gen tan pou m di w mwen anfòm non. Depi yè n ap chèche Aria Lizzy, nou pa ka wè Aria non. Aria soti depi nan aprè midi selon sa Edouard di m. Jis m ap pale ansanm avèk ou a la, Aria fè tout nwit lan deyò. Nou panse se ansanm avèk zanmi li yo li ye. Mwen menm Lizzy, m panse se ansanm avèk ou wi Aria ye. An, sa vle di, Aria pa ansanm avèk ou Lizzy. Jezi nan kisa m pran la? Goldon, m vle di w mèsi. Mèsi paske ou te chwazi pran m nan kay ou a. Ou pa t gade de nan lari a m te ye lè sa. Ou pa t di m se yon madan bandi. Ou te pran m lakay ou pou m te ka pase nwit la. M konnen ke m p ap ka rete lakay ou a pou tout tan. Men, Bondye ava remèt ou sa w fè pou mwen an. Ou s on bon moun. Ou pa yon move moun. M vin kouche lakay ou, tout ide m di m mwen mèt alèz kò m, anyen p ap rive m. E mwen pase nwit la an byen, san pa gen okenn malè ki rive m vrèman vre. Mwen remèsye w pou sa. Aprè Bondye nan syèl la Goldon, se ou menm nan moman yo la a, m ka wè pou m di mèsi. Mèsi anpil Gordon pou tout sa w fè pou mwen. Mwen santi m vrèman wont paske m pa ka gade w lakay mwen an toujou. E ou pa bezwen ap remèsye m dekwa. Se te dwa m e se te devwa m pou m te fè sa pou ou. Paske m pa t ka kite w rete nan lari a konsa. E franchman, m santi m vrèman koupab dèske ou pral ale kounye a. Men, m espere ke pandan w nan lari a, ou jwenn yon moun menm jan ansanm avèk mwen ki gen konpasyon pou ou. M te ka di w rete Aria. Se jis pè mwen pè pou yon seri de bagay pa rive m. Paske m pa konnen èske se manti w ap ban mwen nan istwa a. M pa ka kwè w. Men, w ap oblije ale Aria. Mwen vrèman dezole. Franchman Goldon, ou pa bezwen enkyete w. Konnen w pa konnen kisa w fè pou mwen yè swa la. E m panse ke diran jounen an, Bondye ap mete yon moun sou chemen m. Konsa, m ava jwenn lapè ke m ap chèche a. Si se vil la pou m kite, oubyen peyi a pou m kite, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kite vil la, pou m kite peyi a, pou m pa janm rankontre ansanm avèk moun y ap rele Edwa ankò, ki se papa m, yon vye papa mechan ke okenn moun pa t ap vle genyen nan vi yo. E m regrèt. M bay tèt mwen anpil tò paske m kenbe sekrè sa pou mwen toujou. Mèsi anpil pou tout sa w fè pou mwen Golden. Orevwa. Kisa w di m la manmi? Aria pa ansanm avèk nou non manmi. Aria pa di w ki kote l ale? Woy, tèt chaje manmi. M pa ka di w anyen non, depi lè lekòl la fin fèmen an, Aria pa janm pase wè nou. Se poutèt sa m te di m ap fon ti pase lakay li jodi a pou nou ka pale, pou m mande kisa m gen ansanm avèk li. Tèt chaje manmi. Ebyen m pap rete non. M a prale, petèt ke m a retounen. Ou pa bezwen fè tèt ou travay anpil. Aria petèt li ka dòmi kay yon moun. Tann lè l vini, epi pale ansanm avèk li. Wa di l m t ap mande pou li. Dakò manmi Aria? Dakò Lizi. Pa gen pwoblèm Lizi. E si w ta wè l pou mwen tou kote lòt zanmi w yo, wa di l pou l antre. M p ap fè l anyen ki mal. Paske kè m gentan twò sote pou m al nan bay Aria kou. Dakò cheri a? Wi Edwa, m wè w t ap bat kò w, ebyen men m soti dèyè kontè a pou ou. Men m vin devan w lan Edwa, pou w fè m sa w ap fè m nan. Sa vle di, sa w ap fè a ou panse li bon? Ou ansanm avèk Aria anndan kay la, Aria pa janm vle eksplike m kisa ou fè l vrèman vre. Men, imedyatman m ap pale Aria de ou menm, m site non w, Aria pete kriye. Kòman sa se fè? Ebyen, se pa papa Aria ou ye vre? Pou yo nik site non w epi pou pitit ou tonbe kriye, kisa w ap fè Aria anndan kay la konsa? Joslin, sa m ap fè ansanm avèk Aria pa regade w. Epi tou Joslin, ki dwa w genyen pou w ap siveye m, pou w ap siveye Aria? Epi, ki dwa w pou w ap site non m ansanm avèk Aria? M wè w vin kanpe devan m nan di w soti dèyè kontè, ou genlè panse m ap pè w Joslin. Joslin jodi a m vin la, se pou m ka demoutre w kiyès ki Edwa a jodi a wi. Edwa, ou konn sa k pase, atè m ta woule pou ou Edwa. Kounya la a, ou vini nan boutik mwen, ou wè boutik mwen ouvè granm maten sa, m poko menm vann, genlè se djòk ou vin lage sou boutik mwen an. Edwa, m pa pè w non Edwa, m pa pè w, m p ap janm pè w. Se mwen menm ki te mal fè wi jan m di a. M t al eksplike Myriam koze m. M t al di Myriam pou l veye w ansanm avèk Aria. Sa pa t janm dwe vin nan ide m non pou m te fè. Franchman, m regrèt m te pale ansanm avèk Myriam de sa. On ti sousou l ye, genlè Myriam nan pè w wi. Ey! Joslin! Ou kòmanse radote twòp la wi Joslin. M ap fout ou on sèl kalòt la Joslin. M ap fè ou menm ansanm avèk tout boutik ou a, yo fèmen l. Ou p ap janm konn sa yo rele boutik. Nan prizon ou pral konn sa yo rele boutik tande Joslin. Ee, gade presyon Edwa. Edwa ou konn sa k pase? Ou pa ka ban m kalòt. Polis ki t ap vin pran w la. Epi tou, ee, gade Edwa ansanm avèk mwen mesye. Lakay ou m ta pral fè polis arete w. Nan presyon w ye ou pa ka ban m kalòt. Wè, m fout ou kalòt sa a mezi figi w pou w aprann ranse ansanm avèk moun ou ka ranse. Se mwen menm ki Edwa a, se pa ou menm ki Edwa a tande. Se ou menm k ap fè manti sou mwen, al bay madanm mwen, epi w soti pou w moute pi wo pase m, m ap fout ou yon dezyèm kalòt ankò. Tout fanatik Bibi avèk Ricky epi moun ki renmen Aria map envite nou al swiv chanèl sa ki se Mayboy 509 li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2 li fenk kòmanse depim di nou li bon konnen li bon.